M pa janm konnen si w. W ap jwenn yon Kotex nan valiz mwen, ou pa ka jwenn bagay sa. Pa vin di m pye m lejè, pye m lejè nan kisa? Pye m lejè nan kisa? Sa vle di mwen pran kapòt epi m al sèvi ansanm avè l pandan w pa la? Hello guys, kòman nou ye, kòman nou ye guys, kòman nou ye, m salye chak grenn moun ki pral gad videyo sa la guys. Guys, m pote yon bèl videyo pou nou, wè la, mwen vin fè videyo sa pou nou nan kitchen nan. Wè la, sa se valiz madanm mwen. Ok, valiz madanm mwen se la m pral fè prank la, e son prank m pral fè. Kòman nou ye, m salye chak grenn nan nou menm ki pral gade videyo sa. M ap mande nou guys, kontinye like videyo yo, kontinye like videyo, kontinye mete kòmantè nou anba videyo yo. Kontinye, ok, kounye la, nou pral kòmanse di nou ki kote nou ye, n ap gade videyo sa, nan ki zòn, ki kote. Menm ke w pa di m adrès lakay ou, men di m w ap gade l nan tèl vil, nan tèl vil, nan tèl kote. Ou menm ki Chili, ou Chili nan tèl vil. Ou Ayiti, ou Ayiti nan tèl vil. Ok guys, kòman nou ye? Videyo a guys, prank sa, men kòman li ye. Yè, mwen ak madanm mwen, nou te nan lari. Pandan ke nou te nan lari, li te pran kredi kat mwen pou l t al achte yon bagay. I mean, mwen te ba li l al achte yon bagay. Li tou ret nan men m. Men m pral soti la kounye la, sa vle di m ap bezwen kredi kat mwen pou m soti. M pral pran lari. Men pandan ke m ap pral pran lari a kounye la, m pral nan bous li, nan valiz li pou m al pran kredi kat la, guys. Pandan m pral pran kredi kat la, guys, m pral fè yon prank. M pral di l men sa m jwenn nan valiz la. M pa bezwen di nou kisa li ye, nou gentan wè sa li ye. Pou m mete l pi bèl, m ap fè sa konsa, guys. M retire sa, m lage l nan garbage epi tou, m ap mete sa konsa tou kole konsa. Ok? Nou pral wè sa k pral pase, guys. M pral fache. Pandansetan, li pral plede. Ok, guys? Hay kredi kat mwen m pran. Ok, hay kredi kat mwen m pran. Kounya mwen m pral kontinye fè travay pa m nan. Sa lòt travay m vin fè a, m pral fè l pou nou. Stéphanie! Eh, m santi gen zen toujou wi, gen zen, gen zen, gen zen. Stéphanie! Vin pale, vin pale, vin pale, vin pale, vin pale. Fè gade, fè gade. Oh, ki tenten sa ki isi a la? M pa konprann. Ki grimas sa? Vin di m non sa sa ye, vin di m sa sa ye. Vin di m sa sa ye, vin. Vin, nan valiz ou, vin. Di m sa l ye. Di m sa sa ye. Kisa w ap di m toujou? Ebyen ouvè valiz ou non, valiz se pou ou li ye, ouvè l non pou w wè sa k ladan l lan. Ouvè l non. An e konsa, kapòt nan valiz ou, youn gentan sèvi deja, epi tou, ou mete rès grenn nan la. Non, kounya, w ap ban m esplikasyon de kapòt sa, Stéphanie. Mwen, nan valiz mwen ou jwenn li? Oh. Se kredi kat la m vin pran nan valiz la wi, epi tou m wè l wi. Kredi kat la wi, men kredi kat la wi, men ni, men ni, men ni. M poko menm mete l nan bouch mwen menm. Nan valiz pa m nan w jwenn li? M poko menm mete l nan bouch mwen menm. Men ni, men ni, men ni. M pa konn anyen de li menm. Ou pa konn anyen? Ou pap janm konn anyen de li menm. Ou pa ou wè figi w, ou pa wè, ou fè figi w byen chèch pou w ap di m ou pa konn anyen de li menm. Men ni, ou pa konn anyen de li menm. Enben poukisa e sou mwen w pran bagay la? Oh, bon e pou ou li ye a fò li ye ou poukisa kisa? M pa konnen anyen de li. Oh, pa fè m sa Stevenson. M pa konnen anyen de li. Se a fò li ye, men ni. Men ni se a fò li ye Stéphanie. M pa konnen, ok, m pa konn kòman l fè nan valiz lan. W ap ban m esplikasyon de li menm Stéphanie. M pa konn kòman l fè nan valiz la, kòman l fè. Sa vle di la ou pran m pou makak. Kòman m pran w pou makak la? Ou pran m pou makak, kounye la kapòt nan valiz ou degaje youn sèvi deja. Enben ok, sa pou m fè? Oh, sa pou w fè? Sa pou m fè avèk li? Pou gonfle van? Hein, pou gonfle van? Pou gonfle van la, ay, ou, ou non, ou pran m pou makak kounye la, sa vle di, e van yo gonfle ladan l wi. Van pou al fè boul. Pou al fè boul. Enhen. Se pa nan valiz mwen jwenn li. Ki kote? E pa ladan nou jwenn li pase. Ki kote? Ok. Ok, e pa kounye la m montre w li. E pa kounye la m montre w li. Lè l nan valiz mwen an, kisa m pral fè avè l? Kisa w pral fè avè l? Ya, kisa m pral fè avè l? Sa pou m la kapòt. Kisa pou m fè kapòt? An kounye a ou pran m pou makak, mwen menm ki rete la, m panse ke se yon moun serye w te ye, an kounye la, ou lage nan vagabòn. Kòman m lage nan vagabòn? Ou lage nan vagabòn. E mwen, e nan men m ou jwenn li? Non, kounye, oh. Pandan valiz ou kote nan moun. Kòman m fè konnen? Anndan valiz ou jwenn li wi. Kòman m fè konnen? Kote m konnen, m pa konn kote bagay la soti non. An kounye la, men kapòt nan valiz wi. Non kounye la. An sa vle di ou jwenn li nan valiz, sa vle di antrave ou bezwen antrave l? Kounye la. Non, si son drivayèz ou ye, di m ke ou son drivayèz. Stevenson pa fè m sa. Non, si w son drivayèz, di m ou son drivayèz Stéphanie. M pa ka jwenn kapòt nan valiz kounye la pou ap plede ankò met sou li, pou ap fè je w chèch met sou li ankò Stéphanie. Hein? M pa ka jwenn kapòt dekache anndan valiz ou, kounye a pou ap fè rizèz, pou ap di konsa ou pa konn anyen de li menm. Pa di m rizèz, m pa konn a, pa fè m sa. M pa konn afè bagay kapòt, pa fè m sa. Retire l nan valiz ou, m pa konn afè bagay pa kapòt. M pa janm al nan stò m al achte bagay sa non. Ou pa al nan stò w al achte bagay la? Ok, kòman w fè nan valiz ou? Kòman m fè konnen? Kòman, enben, se di gon pye l mache pou kont li? Li gen pye l mache pou kont li? Li gen pye? Antrav ou te ye, Stevenson. Antrav m te ye. Antrav m te ye. Men nou Stéphanie. Stéphanie. Jan m fè w konfyans Stéphanie. Sa w vle? Jan m kwè nan ou. Stevenson, mwen pa yi, pa fè m sa. Jan m kwè nan ou. Pa fè m sa. Jan m kwè nan ou. Pa met bagay la nan kòlèt mwen, pa fè m sa. Mwen a fò li ye, m pa met nan kòlèt ou. M pa konn anyen de li menm. M di w m pa konnen. Mwen a fò li ye. Jan m kwè nan ou Stéphanie. M pa konn kòman bagay la ye nan valiz la kouman w ap vin di e mwen menm. Kòman m fè konnen? Ah non. Kot telefòn mwen? Non fò m kòmanse. Mwen vin di e nan valiz mwen w jwenn li w ap di se si mwen menm w ap vin. An antrave w bezwen antrave m nan kisa w ap vin antrave m nan la? Mwen menm sa m konnen sa m konn de li menm m pa konn anyen de li non. Ou pa janm konn anyen de li menm. W ap di mwen e nan valiz mwen w jwenn li. Kòman w fè jwenn li nan valiz mwen? Ou pa janm konn anyen de li menm. Antrave w byen antrave m alò e w mete bagay ou nan valiz mwen kouman w ap vin di e mwen menm nan valiz mwen pou w ap jwenn yon grenn kotèks nan valiz mwen. Mwen pa ka di w ap jwenn yon grenn w ap jwenn kapòt nan valiz mwen. Ou pa janm konn anyen de li menm. Oh oh. Ou pa janm konn anyen de li menm. W ap jwenn kotèks mwen pa wè w fè tèt mwen fè m mal. Ou pa wè sa m gen nan valiz mwen? Ou pa janm konn anyen de li menm. Kounya w vin di m e kotèks Ou pa janm konn anyen de li menm. E mwen menm. Kounye la. Se kounya Stéphanie pran m pou makak nèt. Kòman m pran w pou makak la? E pa nan valiz mwen jwenn li, se pa mwen menm. M pa konn anyen de li menm. Stéphanie pran m pou makak, Stéphanie janm konnen mwen menm Stéphanie. M pa konn anyen de li menm mwen di w. Stéphanie mwen menm ou Stéphanie w ap fè la Stéphanie. Pou janm kwè nan ou Stéphanie pou pran kapòt mwen nan valiz ou Stéphanie. Jwenn sèvi deja. Eyy Meni eyy. Meni, Meni, Meni. M pa konn anyen de li menm m pa konnen. Ah Stéphanie, m pa t janm konnen Stéphanie si pye w te lejè. Ebyen kote m ale? M pa t janm konnen si pye w te lejè Stéphanie pou m vin kapòte nan valiz ou Stéphanie. M pa t janm konnen Stéphanie se w te vwayaj ou te ye Stéphanie. Ok, kote m ale pou m mete valiz la pou yon moun ta mete l ladan l? Kote m ale? Se ou konnen. M pa konn anyen de li menm, pa fè m sa. Sa se ou konnen. M pa konn depi kilè bagay konn nan valiz ou. M pa konn depi kilè nan valiz ou. Pa fè m sa. M pa janm konnen si w. W ap jwenn yon kotèks nan valiz mwen, w pa ka jwenn bagay sa. Pa vin di m pye m lejè, pye m lejè nan kisa? Pye m lejè nan kisa? Sa vle di mwen pran kapòt epi m al sèvi ansanm avè l pandan w pa la? Donk konn sa pou m fè l? Sa se ou konnen l madam. M pa konn afè bagay kapòt pou mwen vin pale m de kapòt. Kote m konn ansanm avè l? Fè m sezi wi. Janm konnen m kwè nan ou Stéphanie. Hey, bon men ni fout. M pa konn anyen de kapòt la. Se pa li, wè la. M pa konn anyen de li menm. Se pa li, m gen bon nan men, se pa li. Pa di m ou ki met nan men, ou ki met nan men de kisa? Men kisa ou ki met nan men? Yon bagay m pa konn anyen de li menm ou ki met nan men. Franchman, franchman. Kisa w vle di? Kisa w vle di? Oh, bon men kapòt sèvi valiz ou. Ou jwenn kapòt, ok. Ou te wè lè m t ap sèvi l? A vle di la, a vle di fò m ta jwenn nèg la sou vant ou, a vle di pou ta di m ke se verite l ye? Pa foure bagay ou a nan valiz mwen. Pa foure l nan valiz mwen, Stevenson. Pa fè m sa. Kote m foure l? E ou konnen? E ou konnen? M pa sèvi, w ap fè tèt mwen avèk lapli. M pa sèvi avèk bagay konsa, pa foure l nan valiz mwen. E ou konnen? A fò li ye. Stevenson. A fò li ye kenbe a fò. Stevenson. A fò li ye kenbe a fò. Stevenson. Ou pa gen sa pou di. Stevenson. A fò li ye kenbe a fò. Kenbe afè w. A fò li ye kenbe a fò. M pa ka jwenn kapòt nan valiz kounya pou ap fè je w chèch, pou ap fè rizèz la, pou ap pran pòz e pa pou ou li ye. Pou kiyès li ye? Pou mwen li ye? Pou mwen li ye? Pou mwen li ye? Je chèch anba ki vant? Stevenson. Anba ki vant? Mwen di w kapòt la pa pou mwen. E pou kiyès li ye? Mwen pa sèvi ak kapòt mwen di w! Mwen pa konnen! Ou fè tèt mwen ap eklate m la, m pa renmen lè w wè m pa fè yon bagay, lè m pa konn yon bagay pou moun ap akize m de li menm. Oh oh! Banm fè foto a m voye bay manmi, paske manmi pa la. Bon fè foto a pou voye bay manmi, yo konn jan, ki foto w pral fè a? Kòm e pa, e, Edo, mete l nan valiz la m pa konnen. Mwen menm m pa konnen ke m, ke m, ke m gen bagay, ke m gen bagay konsa nan valiz mwen, kisa m t ap fè? Men, men, men kapòt nan valiz. Kisa m t ap fè pou al vin di w jwenn kapòt nan valiz mwen an? Men kapòt nan valiz ou. Ou wè la, li tèlman, li tèlman ap mache m nan kaka, li ka boure valiz la nenpòt 3 fwa la. Li ka boure valiz la 3 fwa la, e kòmsi li pa, li pa, li pa konn sa l ap fè a. Li pran m pou enbesil nèt. Li pran m pou enbesil nèt. Stevenson, m pa konn afè bagay konsa. Li pran m pou enbesil nèt. M pa konn afè bagay konsa mwen menm mwen. Li pran m pou enbesil nèt. Lè fini bagay ou a e pa nan valiz mwen ke ou jwenn li. Kote l jwenn li? M pa renmen moun antrave m, m pa renmen moun di bagay ke m pa fè non. M pa renmen sa non. Kote m jwenn li? Kòman m fè konnen? Kòman w fè konnen? W ap konn jòj. M pa konn kote w soti ansanm avè l pou nou ap vin di konsa, oh mwen menm. M ap fout avili w. M pral lage l sou Facebook la. Ou pral lage sou Facebook la? M ap fout avili w. M moute sou Facebook mwen. Ou pral lage sou Facebook la? E pa mwen menm ou t ap di. E pa mwen menm, sa vle di ou jwenn li nan valiz mwen, epi kounye a, e ben ou k mete l epi pou w ap vin fè bagay sa ansanm avè m la, pa fè m bagay konsa monchè. Yo di w yon bagay m konn abitye fè. Je chèch. Pa vin di m je chèch. Je chèch anba ti vant. Je chèch. Je chèch anba ti vant. Rizèz. Ale je w non. Stevenson pa frekan ansanm avè m tande pa fè m sa. Ale je w. Pa fè m sa. M pa konn anyen de kapòt la. Ale di la m la avè w la. M la avè w la pou w ap ban m kout pwen nan do Stéphanie. Kòman m ap ba w kout pwen nan do Stéphanie? Pou w ap ban m kou nan do Stéphanie. Ay li la kounye a mwen menm la m panse w t on moun serye w te ye. Kòman sa? Enben, enben, mete kamera la. Mete kamera la. E kounye la m wè s on drivayèz ou ye. Pa, Stevenson, pa di m bagay konsa, Stevenson. On pye lejè w ye drivayèz. Pa di m bagay konsa. M pa renmen lè w wè m pa fè on bagay. Lè m pa konn anyen de on bagay pou w ap di, pou w ap vin akize m de li menm. M pa konn anyen de afè bagay sa. E kounye a m wè on pye lejè w ye. Pye lejè. Rizèz. Pa vin di m bagay konsa. M pa konn anyen de sa w ap pale. Bagay la mele, bagay la mele. M pa konn anyen de sa w ap pale. Hein, rizèz. Mwen m pa t janm konnen si w te kapab fè m fè yon bagay konsa. M pa t janm panse yon bagay konsa. Ou dwe te kenbe m deja, ou dwe te kenbe m deja. Pere pe pe pere de de pe pe pere de de mwen kenbe Stéphanie pem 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 kenbe Stéphanie pem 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 mwen kenbe Stéphanie pem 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 pem. Mwen kenbe l, mwen kenbe l, mwen kenbe l, mwen kenbe l guys, mwen kenbe l men bon prank, bon prank, men bon prank, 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 guys, guys, m bouke, m pale fò guys, m bouke. Guys, Noël dèyè m nan baz. Baz mwen yo, nou wè l dèyè m nan. Ooh, guys. M pral pran lari, guys. Lè m rive sou mwen, m pral pran lari, guys. Nan fè prank pou nou, wi, guys. Men cheri, vini cheri. Ou mèt di ok, m pa bliye, ou mèt fèmen. Ou mèt annik al fèmen l, ou mèt annik al fèmen l. Di team kiyès, ou mèt di team kiyès. Sa sèlman. Team Ti Vinson, ou mèt al fèmen l. Al fèmen l. Guys, prank la move, guys. Prank la move, guys. Di m mèt al fèmen l. Guys, pa bliye. Pa bliye pou nou chak grenn moun k ap gade videyo sa, di m kote n ap gade videyo a, ok? Pou nou, pa bliye pou nou ban m thumbs up, pa bliye pou nou abòne, pa bliye ou menm, ou menm, ou menm, menm, ou menm, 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 ou wè kiyès ou ye. Ou poko janm abòne, ou gen anpil tan w ap gade ou poko janm abòne, pa bliye pou abòne nan grenn prank sa, ok? Fè m konnen se ou menm k abòne nan grenn prank sa, ok? Mwen renmen nou tout ki pral gade videyo sa. E guys, gon grenn bagay m bliye di nou. Website madanm mwen an, li toujou la wi. Jama Collection. www.jamacollection.com. Li toujou la. Ou menm vant ou pa ka desann. Ou mèt al sou website la. L ap mete l anba videyo a. L ap di w epi tou ni nimewo telefòn nan ap la tou. L ap di w sa pou w fè. Pou kapab ede w pou kase vant ou. Ok? Mwah! Bèl prank. Fèmen, fèmen non Stevenson.